Nouvèl la cho, nouvèl la cho la, e Kanada fèk sanksyone 3 nèg la. 3 nèg Kanada fèk sanksyone toujou. Gen lòt dèyè toujou wi. Se sak fè m di toujou. Li kòmanse, travay la poko fini. Kanada kòmanse men li poko fini. Nou gen Cherif Abdallah, se youn nan 3 nèg ke Kanada fèk sanksyone la. Se nèg sa yo ki nan finanse gang, ki nan koripsyon an Ayiti, ki fè peyi a pa ka mache nòmal. Jovenel Moïse te konn pale yo pat dakò, yo pat dakò pou yo met tèt ansanm avèk Jovenel Moïse pou yo te fè peyi a mache. Yo te di se ti nèg tèt grenn yo ki pou ba yo peyi yo pou yo dirije yo menm. Paske se yo ki gen kòb. Se yo ki gen kòb nan peyi a, se yo menm ki ka fè e defè. Nou pral ba w dezyèm nèg la la ke yo sanksyone ankò, men nou gen Reynold Dib, Dib, Reynold Dib la, se yon lòt ankò, yon lòt milat ki te nan gang, nan dwòg, nan bay zam nan peyi Dayiti. Vakabon sa yo, Jovenel t ap pale avè yo, yo pa t janm vle koute. Kanada sezi tout byen nèg sa yo la, nèg sa yo nan cho. Nèg sa yo pap ka al nan peyi Kanada, tout byen ke yo genyen Kanada, yo pèdi tout. M pral ba w twazyèm nèg la ankò. Aprè sa m ap fè w tande vwa nèg sa yo ki t ap pale. M ap fè w tande vwa Jovenel Moïse ki t ap pale, aprè sa w ap tande vwa nèg sa yo ki t ap pale, ki te di se nou menm tèt grenn ki pou kite peyi a ba yo pou yo dirije. Men nou gen twazyèm nèg la ki se Gilbert Bigio. Gilbert Bigio. Yon lòt ankò, yon lòt antreprenè. Yon lòt gwo vòlè ankò. Se nèg sa yo ki fin kraze peyi Dayiti nèt. M pral fè w tande vwa nèg yo. M pral fè w tande vwa nèg yo k t ap pale. Avan tou, m ap fè w tande vwa Jovenel Moïse ki te fin pale, apre sa pou w te tande repons nèg yo te bay yo menm. Se yo ki gen lajan, se yo ki gen tout opòtinite, se yo ki ka fè e defè nan peyi Dayiti. M pral fè w tande vwa Jovenel Moïse, apre sa, m ap fè w tande repons kisa yo menm yo te di yo menm. Ann al tande ansanm frè m. Swa jan n ap rive sou nou. Pa janm pè! E ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Men si nou te met tèt nou ansanm, nou t ap met tout vakabon nan peyi a an dewout. Pa bliye vakabon yo anpil. Gen vakabon k ap alimante moun ak lajan yo, se vakabon yo ye. Gen vakabon ki abiye, k ap mete moun nan machin vit, bandi nan machin vit tente, se vakabon yo ye. Gen vakabon k achte zam ak bal nan peyi etranje pou voye isit, se vakabon yo ye. Epi plis ti vakabon k ap tire yo, vakabon ak sapat yo. E, m ap di nou sa, yo menm tou, ki nan sitiyasyon sa a, jodi a yo an kontravansyon ak lalwa, se de viktim yo ye. Se yon peyi ke nou konstwi jan li ye a, paske gen moun ki pa gen kouraj, gen twòp moun ki pa gen kouraj nan peyi a. Ou menm ki kache, reveye w, sot nan twou kote w ye a. Sispann voye ti mesaj konpliman ban mwen. Men e pa yo m bezwen kounye a. Vin pale tou. Vin di sa k fè w mal la. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Sa vle di mesye m di nou sa. Ak tout sa n ap fè la a nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou. Se pou pèp la fòk nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou pap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Nou pa gen pou nou pè, fè nou pè pou n kouri, pou n kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Se pou nou kanpe pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Si nou kite se yo k ap aji, nou menm nou pa janm fè anyen, y ap detwi nou. Dayè yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen, m ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Peyi sa n ap redwi l an sann. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal. Avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Peyi an se pou nou l ye, dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou n pran kontwòl politik lan tou. Jan n t ap gade la, se 3 nèg sa yo, 3 gran antreprenè ayisyen sa yo, se nèg sa yo ke Kanada fèk sanksyone la. Kanada fèk pran sanksyon kont nèg sa yo. Nèg sa yo pa kapab al Kanada ankò. E tout byen ke yo te genyen, ke yo te fè, yo fin kraze peyi a, yo t al sere Kanada, yo pèdi tout byen sa yo. Pa bliye si w renmen travay k ap fèt la, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn chak grenn videyo ke n poste. M renmen nou anpil, a la pwochèn.